Gen anpil bèl bagay ki pral rive w pou ane 2024 sa a. Poukisa? Bondye pral chanje lavi w wi frè m, ou pral gen anpil pòt k ap ouvè pou ou, lajan pral vide sou ou tankou lapli, tout sa k pa t renmen w yo pral sezi wè kijan w ap pwogrese, siksè w pral bay egri yo tèt fè mal, y ap gen dyare, y ap gen vomisman. Ou mèt kòmanse ouvè kò w wi paske w pral chaje kay, chak swa w pral dòmi nan youn diferan. Pou machin ou t ap fè foli a, nou sèlman w pral woule l e w ap gen plizyè ladan l. Ou mèt poze san w, ane 2024 sa se yon ane delivrans l ap ye pou ou, yon ane kè kontan, ou gen pou w al temwanye nan tout legliz ki egziste. Se grav wi. Ou menm ki potko janm monte avyon, pou 2024 la, se ou menm ki pral chwazi nan ki peyi ou pwale. Ou konnen fanm ou yo pral fè maji nan dèyè w, men o non de Jezi sa yo pa vle wè a se li yap wè paske Bondye la pou l pwoteje w. Gwo tou sa yo fouye pou ou a, se yo menm kap tonbe ladan l ankò. An ebyen sa yo te konprann, yo panse w tap fè tout lavi w ap mande yo 50 goud, yo panse w pa tap janm rive okenn kote, menm si yo swete mal pou ou, sa lòm di se pa sa Bondye di, pou 2024 la pa gen bagay konsa. Lè yap vin ba w rès mayo se pou di w pa bezwen, kounye a w pral antre nan shop pou w achte rad pa w. Tout soufrans, tout kalamite w yo fini zanmi m, ou pral vin yon lòt moun, tout sa k te konn ap denigre w yo gen pou yo vin mande w ki Bondye w ap sèvi. Lè yo wè vye ou menm ki te konn ap grate chodyè lakay yo, kounye a w gen mwayen pou w frekante nenpòt gwo restoran. Se moman pou di Bondye mèsi davans pou tout sa l pral fè pou ou. Paske gon lè k ap rive, se nan televizyon, se nan radyo, se nan bouch moun ou gen pou tande pale de mizè. Baba!